Salut mes amours, kòman nou ye? Nou anfòm? Maten an la, se yon ti kasav mwen fè. Paske jodi a m di ban m fè yon kasav. M konn ap achte yon seri vye ti mòso ki vann prèske 3 dola, k manke santim pou yo vann 3 dola. Bagay lè w ap manje, yon moun ka manje nan kèlke minit ou fin manje sa. M di maten an ban m eseye paske m ka fè l. Ban m eseye fè yonn. Ebyen, lè m fin fè l se konsa l sòti. Epi m pral bwè l avèk yon te jenjanm avèk manba kreyòl. Wi, ti manba sa wa gou pa w. Pa gen pase l non. Kounye a se li m pral manje la. M di ban m pataje l avèk nou. Si gon moun ki ta enterese tou pou konn pwosesis mwen pase pou m reyisi l, fè m konnen nan kòmantè a avèk plèzi. M ap montre w tout pwosesis yo. Se vrèman bon. Lè w se Ayisyen w a konprann. W ap konprann. Se li m pral byen pase la. Ebyen, a la pwochèn. Si w enterese, fè m konnen.